Espri pa pran m pa ka sezi l. Ou bezwen mwen vre. Oh oh. Telefòn sa w sezi a? Ah, m se telefòn nan. Vin pran l non. Wous. Yo, m ap fout ou kout wòch la, telefòn sa. Bay vag papa. Oh. Yo. Bay vag papa. Wè? Telefòn mwen papa. Wè? Yo, yo, m ap mwen fout ou. Sa papa. Wè, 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 wè. Fini avè w. M ap fout ou kout wòch wi. Ban m kout wòch la non. Kraze tèt ou nan telefòn mwen bezwen pran. Achte w achte telefòn pa w jan w sou moun. Jan w sou moun. Mwen pou touye w isi a. Mwen pou touye w isi a. Mwen pou touye w. Mwen k ap touye w. Sou moun. Ti gason an telefòn nan. Bonswa Jean Notaire. Ou genlè pa tande son moun m ap chèche depi lontan. Men l te di l pran telefòn nan pou ba li, li te di w l pa rekonèt ou, e sa l te di w? Li pa rekonèt mwen, son mit ki nan tèt li l ye. Ou pa tande son moun mari m te jwenn li te maltirize? Sa vle di son moun m ap chèche depi lontan? Ou k ap chache l li menm li pa konn si w t ap chache l li pa. Ou dwe panse kòm si se menm bon baz. Ou wè kòm madanm panse se menm bon baz. Ebyen sa w ap fè an nan kwè. Sa w ap fè a? Ou pa fè m sa w ap fè. Kòman sa m ap fè a? Ou bezwen lòt ankò? M pa ka bat ou? An mèt ban men bat mwen non. Ou vin la, ou vin la tou, ou vin la tou, ou vin la tou, ou panse w vin mete m deyò nan kay la la? Mwen k ap mete w deyò a? Ou k ap mete m deyò? Kòman se mwen k ap mete m deyò a? Sou mwen k ap mete w deyò. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ah men bon, si w bezwen lòt ankò, vin. Non, pa gen pwoblèm, baz. E pa frape m atè? Ou bliye m te di w m t ap foure w nan twou blòk? Kounye a se sere m wè. Ebyen ok. M gen pou m sere w bò isi a, menm si madam nan te rezon li p ap jwenn. Ebyen pa gen pwoblèm. Ou vin la kòmsi yo vin mete w la pou bat mwen. M la depi tanndat, konnen w kapab bat mwen la baz. Ou vin la avèk gwo vye bòt nan pye w, kounye a ou do. Ou te gentan konn sa t ap deranje m. Paske w konnen se yon moun m ap chèche lontan, pa vre? Enben eskize m cheri. Enben ann ale non. Ou te gentan fè m fache la wi. Ann ale. Ebyen w ale mwen m ap rantre lakay la. Dakò cheri. Ou konnen mesye a ka gentan vini, ebyen degaje w m ap rele w wi. Ebyen ok cheri. Dakò. Nèg la fout gate sanm la menn. Yon nèg vin chak jou chak jou se sèl de li yap pale menn. Nèg la vini menn. Apèn yo fè m. Mwen se madanm nan la. Apèn yo fè m kado telefòn nan kounye a grimas la bezwen vin pran l nan men m. Men pou telefòn nan m te ka menm touye l. Bon, a vrè di mesye, m pa janm sezi konsa non. Apa kareman mesye, dam nan ban m yon telefòn li fini. Dam lan ale. Èske w konnen m sezi pou sa Miss fè a? Miss marye, mari l ba l tout sa l bezwen. Dani pran ti gason l plante sou li e ti gason pran pòz li pa menm rekonèt li menm. Epi l pran telefòn li l bay ti gason an. E m poukò m pa gen mari. E sou fyèl mwen pou l ta pase pou l ta jwenn ti patnè. Li bon ankò. Ah! Fò m veye kò m vre. Fò m veye kò m. E si tout fwa si l ban m telefòn nan pou mwen menm, li renmen m vre? Bon mwen m pa t gen telefòn. E m di madanm nan konsa se nan pla m te mete l. Men si madanm nan konnen li pral retire m pou move moun vre. Antouka, m ap swiv pou m wè kòman sa pral. Sa w fè la? Tiba? Wi madanm. M pa la tande. Ah ok. Sèlman lè m vini piga piga konn. Piga m pa la madanm. M t ap tann Polon la pou l vini pou l mennen m nan studio m pa janm wè l. M ap oblije ale wi. Ah w ap sòti? M pral ale la. M ap tann li m pa al benyen tèt la. Mezanmi bagay sa se yon pwoblèm wi m wè mesye a poko janm fini non M pa konnen non, men de tout fason m pa konnen. Antouka m ap vini. Antouka. Ayayay, qu'est-ce que ay Monsieur Jimmy. Allô? Allô? Oh Monsieur Jimmy, kòman w ye? Oh oh, pitit sòti m ta pral soti la wi. Kisa ou te bezwen mwen? Wi ah pale la jan wap pale a la ou fèm kounye ou on ti jan metem sou presyon sak genyen? Polo pa la non. Ya li sòti poko antre depi maten. Kisa? Woy! Ki kote? Lopital? Wouch, men kounye a ou kòmanse ap fè m tout kò m anvi tranble. Kisa? Woy, m pa konprann. JP. Mezanmi. Woy, mezanmi. Kisa w di mwen? Woy, mezanmi. Woy, woy, Bondye, papa, JP, woy, ap di m la. Sa l di w madanm? M pa konprann menm de l ap di m tout sa. Men kòmsi m pa konprann jan l ap pale a la, m pa konprann mwen menm. Madanm. M pa konprann jan l ap di m nan la, kòmsi m de l ap di m konsa wi, Polo lopital, o wi, Polo mouri. Kisa? Madanm. Wi, se sa m tande l ap di m mezanmi. Polo, Polo. Wi, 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 se sa m tande. Polo te malad? M pa konnen, m pa konnen, m pa konnen mwen menm. M pa konnen genlè se sa m pa konnen. M ap tounen rele l ankò. Bon, Polo, bon moun, Polo, pou Polo ta mouri. Non. Se te madanm mwen te mouri, ke Polo te mouri. Franchman, m pa konprann bagay sa yo mwen menm. Wi, se te madanm mwen te mouri, wi. Bon, Polo pi bon moun nan kay la, Polo. M pa konprann sa k ap fèt la mwen menm. Kòman w ap radote? Sa m di w. Woy, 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 ban m tèt mwen, ban m tèt mwen, m deja sou tansyon la deja. Nan la. Mesye Jimmy, sa w di m la? Ki kote l ye la menm menm nan televizyon di mwen? Hein? Woy, m pa konnen sa, m pa wè sa non, nan ki lopital yo di l ye la? Pou m ale la, m pa gen pèsòn ki pou ale avè m non, di m non kisa pou m fè? Di m sa pou m fè non, m pa konnen. Kisa w di m la, y ap jete l, kòman yo fè ap jete l la? Kowona menm? Woy mezanmi! Woy mezanmi m antrave Jezi papa men ok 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 ma rele w ankò. Jan mesye sa bon moun. Bon m pa konn sa. E pa ti bon volon pat bon non mesye. Bon matant mwen ka fèm pase mizè. Matant mwen ka fèm pase mizè wi. Yow sa w bon se konsa. Kòman w fè mwen sa baz matant mwen ka fèm pase mizè wi bon volon bon plis cham nan kay la la. Ou pa tande se pwoblèm li genyen menn. Ou rete la wap radote radote konsa menn. Yow ou malad menn. Kòman w fè malad la? Oh oh. Kòm yo menm ou pa wè sa kap fèt la? Bon ou bon ou menm ki lakòz li mouri. E ou ki lakòz li mouri pa depi lè ou vin la pou lè pat vin la pou pat janm gen anyen non. Pou lè vin la ou di demen se yon semèn pase pou lè mouri ou ki fè konplo fè pou lè mouri. Mwen menm ki koz li mouri. Ou menm ki koz li mouri m pap di matant mwen sa. Ou ki koz li mouri monchè. Ok lè w pat la sa k fè pou lè pat mouri. E wè m wè sa m ta fè w la. Mwen menm ki koz li mouri. Kiyès ki koz li mouri? Bon sa k fè l pat janm mouri lè Se pa sa. Lè w poko vini an. Ou pa ka di sa se moun touye l. M pap di sa menm. Bon ok sa k fè l pa janm mouri? Tout bon depi ti kat kat mwen nan kay sa la kolon pa janm gen anyen. Mwen ou poko vin la nan menm mwa pou kolon mouri. Se jan l bon moun li menm ki ede m, li ki ede m kounye a pou m ta tande l mouri. Ah mesye lavi pap di vre mesye. Siw ta wè mesye sa ta mouri vre, m pap baw manti, pa gen yon bon moun kap ret sou tè sa menm. Lòt la menm pa wè sal di li menm avèk bouch li, omwen l touye. Misye rayi m vre, nè boulèt misye rayi. E si m pa veye, si ti bab pa veye l avèk mwen kap touye l bò isi. Map touye l menm jan misye pou l. Ou tap touye m kisa? Map fout touye w menm jan misye. Ou wè ou k touye Bolon? Sou moun twòp. Ou k touye l? Ou pa ka di se mwen k touye l. Kòman fè ou k touye l kòman fè ou di wap touye l menm jan avèm nan? Polon li menm li toujou ap chofe madanm mwen pou banm ti manje m wi. Yo ou la sa anpil wi. Li pou banm li pou chofe m pou banm ti manje m pou non ou touye l. Ou la ou la sèk anpil wi baz. Ou la sèk anpil mwen kap touye bò isi a wi. Yo ou pa bon menm non ou pa ka di se mwen k touye mesye a baz. Jan mesye a bon moun pou mwen mèt la ou pa ka di se mwen k touye men. Yo deplase bò kote m lan baz. Deplase la baz. M deplase konnen fè m pwòp. Deplase la baz. Yo ou mechan ou pa ka di. Lò te mare avè m nan pou m te frape pase nan tab la m te tonbe. Ou pa ka di se mwen k touye mesye a baz. A kisa m touye la menm? A kisa m touye la? Bon ou pa touye m. A menm sa ou di wap touye m nan. Ou wè m deplase konnen fè m pwòp. Fout epi misye. Fout li son kout pwen la. Vin non. Yo pou ap kouri. Vin non. Mesi wi e wè pou dat la m pa janm wè Jay m wè l pa janm vini bon ki mirak. Ki mirak lè sa l poko antre pou m pa wè kit okenn mesaj li pa rele mwen. Menm ke pa vini nan te byen bon mwen, te byen fòt soti pa t jwenn mwen kote ti patnè a. Oh! Wouyy! M pa ka imajine bagay sa. Oh! Gad jan m sezi. Ti patnè a domine mwen. Oh wow. James! James poko antre toujou non. Ki mirak? Oh, pandan l poko antre a, ban mwen rele. Kòman li te rele ankò? James. M pa chonje non. Lè m rele l, m va mande l. M pa chonje non. M tèlman tèt mwen pa la, m tèlman pasyone avèk rèv sa m fè a la, bon m pa ka kontwole. Hey, gade yon sezisman. Hey, m sezi, m sezi, m sezi. Oh. Ap sone. Bon yo fè, yo apèn banm telefòn nan pou lap sone. Antouka, epi ak kòl videyo ankò wi. Bonjour. Bonjour. Kòman w ye? Mwen anfòm wi, ou menm? Ay, ou fè m kontan wi, m panse w te jete telefòn nan wi. Mèsi wi dèske w ta raple m. Bon, pa gen pwoblèm non, bon se jis bon ou te mete l nan chemiz mwen, bon m pa gen rezon pou m jete l paske m pa konn poukisa ou te kite l nan men m. Ebyen sa wi. Mwen e kounya m rele w. Bon se. Fò mwen te ale prepare m pou m te ale benyen. Epi kounya la mwen fini. Bon, kè m manke rete, kè m manke rete paske m panse se mari w lan ki rele m paske m wè ou te tou ekri, ou te met nimewo l avè tout non w sou li. Mwen, lè m wè se Miss ou, m di byen petèt genlè se ou menm. Oh mari mwen ap rele sou nimewo sa paske li pèsonèl a mwen menm. M pa kwè li menm konnen si m genyen l. Ah ok bon byen petèt. M renmen sa tou. Men aprè sa, ou anfòm? Mwen anfòm, mwen anfòm. E ban m di w, a kiyès w ap viv menm? Depi tan sa, kisa w fè? Bon, pou m byen di w, bon, pou mwen menm bagay yo pral pi konplike pou mwen paske ou konnen ke m te nan lari deja, bon, moun ki retire m nan lari an, bon, yo apèn, m apèn pran yon nouvèl la di ke li mouri lopital akoz, ou konnen, maladi an, e yo fè m akwè de se nan maladi a l mouri. Woy, pwoblèm mezanmi. Sa vrèman. Ou pa gen pwoblèm pou sa, ou pa bezwen fatige w pou ti pwoblèm sa yo. Si se pou pwoblèm pou ta jwenn bagay pou sèvi oubyen pou jwenn kòb, ou pa bezwen fatige w pou sa. Bon. M ap jere tout. Bon, byen petèt. Bon, li te ka, bon, m pa di li t ap bon non, men ou konnen ke se li menm ki te retire m nan lari an e li ki te kòmanse achte kèk ti bagay pou mwen e w ap remake Se li te gentan achte yon rad ansanm avèk yon chemiz ansanm avèk yon pantalon sèlman. Eskize, si w wè m ap veye w konn. Sa w veye la? M p ap veye anyen non, ou konnen, yon moun ki te deyò a m t ap eseye gade m wè si m wè l. Ebyen ban m di w kòm ou tris, mwen bezwen w vrèman vre men gen de pawòl nou pap ka pale la. Se yon rankont n ap fè paske dèske mesye an mouri an, mò a ka enfliyanse sou ou. Bon pou m byen. Sa byen fè m mal wi. Bon mwen menm tou sa fè m mal anpil, sa fè m tris tou. Bon pwoblèm ki genyen pou sòti a, bon m pa gen pwoblèm pou nou te ka sòti men m vin gen yon ti pwoblèm pèsonèl. Paske w ap remake ak yon sèl rad, m rete avèk yon sèl rad, se rezon m pa ka pran lari de tanzantan. Wi, e ou pa chanje rad la? Èti? E ou pa chanje rad la? Bon, ou konnen, se mesye a ki te gen. Wi, se sa. Non, pa gen pwoblèm non. Se mesye a ki te gentan achte rad sa yo pou mwen. Bon, li pa gentan achte ankò, li te sòti. Bon, men kounye a, li pran, nou pran nouvèl ke li mouri. Bon, se yon bagay ki vrèman tris. Li pa t gentan achte pou mwen ankò. E sa k pa bon an, e sa k pa bon an, bon pa dire. E sa yo di w lan bon pa janm dire. Gade ou te nan lari an, m t ap chèche w m pa t ka jwenn ou. Men li menm li jwenn ou. Sa vrèman. Li pran w. Men gade sa k pase. Kounya li mouri. Ebyen, ou pa bezwen enkyete w, ou pa bezwen fatige w. Tout ti pwoblèm yo m kapab ka rezoud yo pou ou, oke. Men si pou sòti, ou menm, ou ka sòti a menm rad lan, jis m ap mennen w nan chòp. M ap jwenn avè w pou m mennen w nan chòp pou m achte kèk bagay pou ou, si w pèmèt mwen. Bon, pa gen pwoblèm paske pou mwen menm, pou le moman kounye a la, m gen bezwen paske, bon, e mesye a ki te konn ede m, bon, si l mouri m pa gen pèsòn ankò, bon, madanm lan ankò, bon, se mesye a tou ki te konn ba li. Menm si ke li te ka anvi fè yon bagay pou mwen, li pa kapab. Paske ou konnen kote l te mete m lan, kote mesye a te mete m lan, madanm li la tou, ansanm avèk yon lòt patnè, yon lòt patnè ki rele Ti Bab, pase se ansanm n ap viv. E malgre misye pran nouvèl la, misye leve tankou se yon moun ki fou li ye, malgre l pran nouvèl la, li toujou ap griyen dan. Misye se tankou se yon moun ki pa gen bon tèt. M tande w ap site nonm, w ap met nonm nan gang. Pa vre? Yo. W ap met nonm nan? Ou pa konn. Se pa. M tande w ap site non Ti Bab. Oh oh. Se pa avè m l ap pale non. Oh oh. A pa l. Oh oh. Mezanmi. Se pa avè m l ap pale non, l ap pale avèk Ti Big la gen moun kounya l ap pale. Wi. Bonswa. Ki nèm sa? Sa ou sou konsa pa pale m ap pale wi. Eskize m wi, eskize m wi, e misye k ap pale ansanm avèk yon lòt moun l ap vin fè bri bò kote m nan, l ap fè m oblije pale konsa. W a eskize m dakò? Bonswa! Fè menaj avèl. Fè menaj avèl. Cheri menaj avèm. Ebyen pa gen pwoblèm non men si m panse ke m ap ekri w pou m ka pou m bon ou menm ki pou di m kilè ke w ap prezan paske mwen menm m toujou la paske m pa gen okenn kote m pwale m toujou la. Menaj avèm. Ebyen banm wè malgre ke pou m al travay le maten si pou nou wè se nan maten paske lè apremidi li pa dispo li la lè apremidi li la se nan maten map ka disponib sa vle di map rele w lèm prè ok. Ebyen pa gen pwoblèm map tann ou. Bay dam lan kòdoleyans pam pou mwen paske m pa rekonèt li men di yo mèsi dèske l te pran w lakay yo epi tou map eseye tcheke tout bagay pou li map gade pou wè si si nan travay si lap travay. Non li pap travay non li pa travay. Menaj avèm. Ebyen pa gen pwoblèm dakò dakò. Mwen renmen w tou cheri. Kite menaj avèl. Apa ou pale menm. A yon moun ki gen tèt fòl deja tèt li pa bon. Ebyen ok pa gen pwoblèm non male map rele w lèm prè ou ekri tout sa w bezwen yo voye ban mwen epi map tann ou. Eskize m wi, eskize m wi. Ebyen pa gen, oh men ok pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm map fè sa dakò. M panse ke lè nou wè nap pale plis. Ebyen ok pa gen pwoblèm, salye dam nan mwen m ta renmen ou fè mwen ansanm avèk li pou m salye li epi pou m swete li kòdoleyans. Pa gen pwoblèm non pase se yon bon moun yo ye m panse ke si tout fwa mwen menm avè w nou rankontre nou gen plis dyalòg m panse ke map fè w rankont map fè w pale avè l tou. Oh ebyen dakò pa gen pwoblèm cheri a ale. Ebyen ok dakò. Dakò bye mèsi. Ciao. Dakò map rele w map ka rele w kounya. Ciao menaj avèm. Ebyen ok. Dakò. Menaj avèm. Kite mwen. Gade kòman fè ou nan telefòn nan. Koute li, koute li. Yo, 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 sa w, yo. Ou pa ka montre m li? Bon m di w menm, yo, ou malad menn. Aprè m ap pale zanmi m nan, ou oblije vin kanpe la pou wè moun nan menn. Bon. Bon w tande ou madanm nan pran nouvèl lanmò zanmi m. Ou rete la w ap griyen do menn. Hey! Gade l pa t jete telefòn nan. M sezi mwen, m panse jan l fè aksyon m ta pral jete l wi. Mèsi Bondye, m pa jete telefòn nan. Bon e mouche sa menm l pa janm antre. Bon sa l ap regle nan lari a? Te kwè l di l pa gen zanmi. Si l pa gen zanmi, li soti pou dat sa l al travay li pa janm antre. Menm ke m gentan fè 2 sòti san l pa konnen, men l ta sipoze gentan antre a lè sa. Oh oh! Banm kouche. Depi ap pran pòz li, ou la pran pòz kòm li la pa telefòn. Mwen pran pòz li la. Se mwen pa t ap bon bagay talè a, yon kola, epi metrès la la. Pandan depi ap pale telefòn nan, pa pito m te pran l te bwè li. Kot sa l ap bwè la? Mwen sa pou mwen li te wouj. Sa, sa. Yon ti kola, yon ti kola wouj wi mesye. Bon kola wi, li gentan bwè pi fò. Bon kola wi, bon ti kola Ayiti wi. Kisa m ta fè la? M ta vini yon bagay, m ap bwè tout. M ap di JP k bwè. Madanm nan nan pwoblèm, l ap kriye. Apa bal la fè boum, e pa l konn pete. Madanm nan li pete, boum. Madanm nan nan pwoblèm, l ap kriye, epi JP menm, JP ap pran, ap pran, ap pale nan telefòn. Li dous wi menm ok. Li gon ti gou bagay. Kin nan. M pran twòp reta. Oh oh. Apa m bwè kola li menm m ap vire. Non, m pa wè kola k fè sa. M genlè te nik byen dòmi imajine. JP k bwè l. JP k bwè l. JP k bwè l. Se manman nou ap di JP k bwè l. Chak jou matant mwen vini met la, m ap bwè l nèt. M bouche byen kiyè a. Bwè li. Mwen tou. Di li bwè kola pa mwen tou. Gade koze, ou fè m pantan wi. Kòman m fè? Kote w te ye pou dat sa a? Kòman kote m te ye? Ou pa t konnen m te sòti? An pou sòti, depi maten w pa janm antre, ou kite yon moun nan yon kay, menm apèl ou pa bay pou konnen kijan m ye, si m byen, si m pa byen. Kot telefòn ou menm? Telefòn nan dichaj. Gade yon koze mezanmi. An, poukisa. Bon kote m pran nèg sa la menm mezanmi. Poukisa w fè gwosè bri sa la? M vini m salye w, m sòti depi maten m sòti m antre. Tou nòmal. Mwen salye w pou fè Mwen toujou di w sa. Pran sa kòm leson. Lè ou gen yon fanm, se pa senpleman rive ou rete nan lari ou pa menm konnen si l manje, si l bwè. Ou sipoze rele m pou di m te nan lari an. A kisa m t ap rele w la? M pa di w telefòn nan te dichaj? A kisa m t ap rele w la? Telefòn nan te dichaj, ou pa wè lè w t ap regle zafè w nan lari an. Epi ap vin fè m pantan, w t ap dòmi. M wè w t ap pral regle zafè w, ou t ap fin regle sa w Si m te sèlman vini, m te sèlman vini m antre anndan m pa t salye w, w t ap di konsa m pa salye w. Gade, gade lè, gade lè grimas la non. A kiyès w ap pale la a? M ap okipe w. Gason ayisyen sa yo m pa konn kijan yo fè ye konsa. Moun nan ou ansanm avèk li, li nan lari depi maten. L ap rele w pou l konnen si w manje, si w bwè, oubyen kòman w ye nan kay la. Li annik vini kounya l ap vini l ap salye w kounya l ap di w gade wè grimas. Bon w ta konnen m te grimas ou te pran m. W pa t konnen se grimas m te ye? Mawozo. Se pa sa ti m renmen non mesye. Jan m konnen m djanm. Menm si tèt m ap vire kan m konnen m djanm. Manman. M genlè pa bon non. Jan m konnen m djanm. Kot mwen kache? Djeby touye. Djeby touye. Djeby bwè kou la men Djeby touye m. E li tap touye m li touye m. Sa misye gen nan lap site non oh JP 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 sa JP genyen? A towo sa gen la? Oh misye genlè sansib genlè pou misye bon nèg la pa endispoze. Yo ti bab ti bab ti bab Jan kè misye te kontan la m pa kwè se sa w genyen non. Antouka mwen rele madam nan pou ou papa. Gade kouche l jan towo gad kouche l atè a non. Madam! Madam! Bon men mwen e ti bab, ti bab kouche atè a tou long. Sa gen ankò la? M pa konnen non, a towo mwen k atè a. Kòm atè a? Bonjou, bonswa. Non pa m se Missou. Mwen patisipe nan feyton ki rele Lavi pap di w lan sou paj Ti Bab MVS Production. Antre sou paj lan, like, abòne, pataje, kòmante. Epi, pa bliye m renmen nou anpil. Epi, baww!